Mezanmi, kòman nou ye? Mwen vin pale avè nou pou yon dezyèm fwa ankò. M ap mande nou silvouplè al abòne avèk YouTube channel mwen an ki se Terly Channel. Sou li, w ap wè kote mwen ap fè manje, prepare manje. W ap jwenn bon jan resèt kwizin, w ap jwenn bon jan resèt ladan li. Epi, trè byento ou pral jwenn prank ansanm avèk challenge, avèk vlog sou li. Epi, ou ka jwenn kèlke bagay de vi mwen tou. Sa m ap panse, m ap di konsa, ok, m fè YouTube la la, m ba kreye YouTube la, moun yo pa vle abòne. Kite se te yon lòt moun ki te al fè yon YouTube, oubyen y ap danse toutouni, oubyen a kilòt, oubyen a bikini, kèlkeswa sa li ye, sa yo gen sou yo a, oubyen si se joure yo t ap joure, fè zen, yo t ap wè, li t ap gentan plen ansanm avèk abòne. Men yon bagay nou konnen ki ap ede nou, ki ap ede nou espesyalman pou moun, m pa di moun ki pa konn fè manje yo non, just like, ok, m konnen gen moun ki pa, gen moun ki pa si tèlman fò nan manje, tout tan yo pa gen yon liv ansanm avèk yo, lè y ap fè manje a pou yo konnen mezi, pou yo konnen mezi e kantite bagay y ap mete nan manje a. E sa m vle di pa la. Mezanmi, silvouplè, al ankouraje, m ankouraje nou al abòne ansanm avèk chanèl la, silvouplè. Al ede fanm Akayè nou an grandi, grandi chanèl la ki se Terly Channel. Li pa anpil, se T H E R L Y C H A N E L. Mezanmi, li pa anpil. M pa mande nou anpil bagay. Jis agrandi chanèl la pou mwen, silvouplè. Di yon zanmi w sa, di yon fanmi w sa. E m ap tou di nou sa, mèsi davans. Dèske ou te gen, dèske yon zanmi w, dèske ou te gentan ale abòne avèk chanèl la, e mèsi avèk nouvo abòne m genyen an la ki fèt, ki sot abòne avèk chanèl la, mèsi anpil. M ap pote bagay pou nou, m ap pote bagay pou nou, timoun. Nou pa bezwen pè. M ap pote manje, resèt manje pou nou. M ap pote vlog pou nou. M ap pote challenge pou nou. M ap pote prank pou nou. Jis fè m konfyans. Jis al abòne avèk chanèl la. M jis vle pou chanèl la rive yon kantite de moun, de abòne yo gen sou li. Nan moman la mwen nan travay, jis pran yon ti minute breaks, like, m te ka manje yon bagay paske santi gon, santi tèt mwen, kò a pa bon, kò a pa fin bon. Jis kò a pa fin bon. Jis silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl la, timoun, ap fè kè m plezi. Se te fanmi nou, zanmi nou, fanm Akayè a.